Vit, Florent! Ok, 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 n ap di bonswa oubyen bonjou, sa pral depann nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ou menm k ap pase sou chanèl sa pou la premyè fwa, ou sou chanèl pa w la ki se LB2Hit Promo. Rezon ki fè nou fè ti bout videyo sa, se jis pou nou ka vin pale w de yon trè bèl jèn atis ki se Andy Beat. Ann gade. Ok, pou moun ki pat konnen, vrè non Andy Beat se Mike Andy Cajuste. Misye fèt Senmak, e paran misye se de melomàn, moun ki konn mizik trè byen, espesyalman manman l ki te gen yon relasyon trè pwòch ansanm avèk mizisyen Kim Passy yo, e sa te vrèman enfliyanse l ki fè li ka vin Andy Beats jounen jodi a. Team LB2Hit Promo. Pou n pa fè videyo sa twò long, Andy Beats kòmanse fè beat depi a laj de 11 an, li te konn ap pwodui pou Brothers C ki se de seri timoun ki te konn ap sòti nan kanaval, ki te konn ap fè de bèl mereng, m panse pou jiska mentnan gwoup sa la. Ok, premye aparisyon Andy Beats nan Rabòday, se te mizik Depi w vole w pete, m panse anpil DJ te konn jwe mizik sa, e ou menm tou w te konn enjoy li. Si w pa t konn tande l, ann fon ti tande l. Ok, jan nou sot tande l la, nou ka remake se depi lontan Andy Beats gen vibe pou l fè sa l ap fè a. M kwè mizik sa l te fè l sèlman avèk laj de 16 an e li te rankontre avèk G-Dolph kote li te gen pwojè se te DJ pou m byen di nou tou, Andy Beats degaje l nan DJ ase byen. Se te Andy Mix, misye te gen pwojè pou l kenbe. Alafen l te vin jwenn ak G-Dolph. G-Dolph te di, si ke w rele Andy, m wè li t ap fè sans si ke w rele Andy Beats. E depi lè sa a, non an te tou vin rete, misye te retire Mix lan, li kenbe Andy Beats. M kwè se depi 2016 nou gen Andy Beat k ap pete chawa. M pa vle fè videyo sa twò long, avan ke m fini, m ap felisite tout staff ki te mete ansanm pou fè live Andy Beats lan reyalize e m kwè se yon trè bèl live, tout moun te satisfè, mwen menm m pap ba w manti etan ke yon pwodusè, mwen menm ki t ap swiv live la, m felisite Andy Beats, m felisite tout staff lan, paske vrèman nan moman l pa fasil e ou menm k ap sipòte misye, toujou fè l santi ke nou la avè l paske mouvman pa fasil, m panse n ap jwenn plis bagay tou paske sa ap bay misye plis ankourajman pou l travay paske li wè ke nou avè l. Ou menm ki t ap gade ti bout videyo sa, kite yon like si ke w te renmen travay la. E si ke w te renmen Andy Beats, ou renmen travay l ap fè a, ou ka toujou kite yon kòment pou w ka ankouraje l. E pa bliye si se pou premye fwa w ap pase sou chanèl sa tou, peze ti bouton w wè ki make abòne oubyen subscribe lan. Se yon fason pou w ka toujou rete konekte avè nou. N ap di mèsi a chak grenn nan nou ki t ap gade ti bout videyo sa. Pa bliye abòne chanèl la pou w ka toujou rete konekte avèk tout nouvo atis rabòday yo. N ap wè ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Tchaw tchaw!